Donk, nou retounen avèk ou. Toujou sonje ke nou te di ou, e kote nou te pale deja, nou te gentan touche definisyon mo sanktifikasyon an. E nou te pran enstriman sanktifikasyon yo. Anndan enstriman sanktifikasyon yo, nou gen de pati ladan. Nou gen travay diven an, ki fè yon travay espesyal. E travay diven an fè, se mete lòm nan kondisyon pou l viv jan Bondye mande an. Se sa ke nou te gen samdi ki te 29 lan. E nou te ba w referans se nan 1 Tesalonisyen chapitre 5 le vèsè 23. Li, e apot Pòl t ap di avèk Tesalonik yo, men kondisyon yo dwe ye, men ki fason yo dwe genyen lè retou Jezi Kris lan. E l dwe jwenn kò yo, lespri yo, nanm yo, san okenn repwòch. Donk, mwen toujou pase pou m di nou sa. Lè nou wè predikatè yo toujou kanpe sou chè oswa an plennè, oubyen an tou demisyonè, ou ta jwenn yon pawòl ki soti nan bouch yo, yo di w ke se pou kore pou adiltè, se pou kore pou fònikasyon, donk, pou pa souye kò w. Se pa yon move bagay. M ap di nou sa byen. Jodi an, parapò avèk levanjil k ap preche yo, levanjil yo nòmal. Lè m di levanjil, mwen di bòn nouvèl la. Oke? Pou nou pa etone de sa. E pandan ke y ap anonse anpil predikatè, yo toujou ap di moun yo pa fè fònikasyon, pa fè adiltè, pa souye kò nou. Se pa sèlman sa ki peche, tout sa ou fè ki pa an rapò avèk sa Bondye mande, se peche ke l ye. Men gen peche ke w fè l, peche adiltè, fònikasyon, m ap di nou sa, m ap peze sou sa. E anpil moun pa dakò sa. Depi w fè, depi se nan peche sa w ye, ou pa ka parèt nan prezans Bondye. E nan premye retou, nan premye pawòl ke m te bay la, e anndan sanktifikasyon an, premye jou an, Dye te bezwen pou pèp Izrayèl la te parèt nan prezans li, li te di a Moyiz, se pou w pran de jou, e sou twazyèm jou an, M ap vin vizite nou, pèp la ap kapab wè m. Men premye jou, dezyèm jou n ap pran an, se pou nou netwaye, retire tout vètman ki sou nou. I gon aspè espirityèl, i gon aspè fizik. Oke? Donk, men pou kisa? Jodi an pou m fè nou konnen peche adiltè, peche fònikasyon, si ou sanntifye, peche sa a, depi ou ladan, depi ou se moun ki sanntifye, ou pa kab demere nan peche sa a. Peche adiltè e fònikasyon se yon peche ki grav devan Bondye. Se, m ap di nou, lòm li konpoze de 3, e 3 espri, 3 manyè, 3 fason. Lòm gen, lòm, kisa lòm gen? Lòm gen lespri, kò, epi nanm. Ok? Si depi kò lòm souye, depi kò lòm tonbe nan peche, sa vle di kò lòm, lòm pa ka parèt nan prezans Bondye. Se sa pou nou konnen. Si, depi kò w souye, enben lespri w souye tou, nanm ou souye. E pa bliye jodi an, Satan pa gen anyen l ap chèche nan lòm. Satan bezwen nanm lòm. Pa bliye, nan 3 pati ke lòm gen an, lòm gen kò li, depi lòm mouri l gen pou l retounen pousyè. Lespri lòm gen pou l al jwenn Bondye. Men nanm lòm, se pou li Jezi Kris te vin bay lavi l sou lakwa. E se li ke Satan toujou ap bat pou l pran. Se sa k fè jodi an, lè w se lòm, lè w se sèvitè Bondye, ou se sèvant Bondye, fò w veye fo pa yo. Paske Satan li menm, lit li, se pou w pèdi nanm ou. Pa bliye, paske l konnen kò ap retounen pousyè, apre peche Adan e Èv, e Dye te di se pou kò a retounen pousyè. A di, Satan pa gen anyen l ap wè avèk kò lòm. En. E dezyèm bagay, lespri ke Dye te soufle nan lòm nan, depi lòm mouri, l ap retounen al jwenn Bondye. Oke? Twa, nanm nan. Mouri Jezi Kris te mouri an, se pou nanm ou. Se pou nanm ou ka sove, paske kò w ap retounen pousyè, lespri w pral jwenn Bondye, ebyen nanm nan se pou Jezi Kris. Fòk Jezi, se pou li Jezi Kris te dakò pou l te mouri, epi pou w te kapab gen lavi. Bagay sa yo nou dwe konnen yo. Depi jodi a ou chita nan banboche, se sèlman chita nan adiltè, fònikasyon, epi ou sou chè legliz, w ap preche bòn nouvèl la, m ap di w ou fè erè. Ou pa nan kondisyon. Fòk nou touche bagay sa yo. Fòk predikatè yo di yo. E lè predikatè yo di yo, ou pa bezwen estomake, ou pa bezwen gen pwoblèm avèk predikatè a. Se si e sèten sa l di a, se sa l ye. Paske ou konpoze de twa pati. Ebyen si kò w souye, si kò w souye, men lespri w souye, nanm ou souye. Kisa? Ban m yon ti bagay pou w ka konprann. Poukisa ou gen zye? An nou gade nan, kounye a n ap al pran senk sans yo. Pou, m poko antre nan sa m ap antre a, nan pati lòm nan, pou m al moutre w kisa ou pral jwenn anndan pati lòm nan. Travay diven an l fè bagay espesyal, ebyen travay e kò a, lòm, kisa l fè? Tout bagay se negatif ou pral jwenn yo talè. Kisa? Ou gen zye w. Lè w gen zye w, kisa l fè? Zye w gade tout bagay. Ou wè? Jezi Kris di sa nan Matye. Yon nèg ki pa fè aksyon, li pa fè penetrasyon, wè, li sèlman gade fi avèk apeti. Jezi Kris di sa pa sèvitè l Matye. Kisa l di? Li di moun sa a, li fè peche. O! Mezanmi, san nèg la pa nan penetrasyon, san nèg la pa fè aksyon, sèlman l gade fi avèk yon apeti, l vale saliv li. Li di, a, m ta pran fi sa, m ta manje l, men kòman m ta fè l, men kòman m ta mete l. Nèg la est en péché. Tande byen wi. Lè w al nan penetrasyon an menm, ebyen kounye a ou janbe, ou dejanbe limit. Zye a kisa l fè? Li gade. E zye an, li fè pati kisa? Li fè pati nan kò a. Tande byen wi. E se le, sa e lespri, ou pral wè wi. Zye a gade epi lespri a, zye a fin gade epi lespri a travay. Lespri a di, men sa, men sa m te, men kòman m ta fè l. Epi tande byen. Men an, li manyen. Zòrèy la, li tande pawòl la di, epi li pran l. Epi lespri ap travay. Tande byen wi, se la pou nou wè pati k ap souye nan lòm nan. Lòm gen kò l l ap souye, lòm gen lespri l ap souye. Epi nanm nan tou, l ap souye tou. Paske depi kò a souye, lespri souye, nanm souye. Enben ou pa ka parèt nan prezans Bondye. Se sa k fè pou lòm konnen nan senk sans li yo, wè, nan senk sans li yo, zye li, zòrèy li, bouch li, oke, nen li, tout sa yo, kisa yo fè? Yo pran, yo, nen an pran sant. Nenpòt bagay ou k ap pase la, epi nen an pran sant, li di ayayay, epi lespri a pale. Sa, kote sa soti? Sa e nan kò a. Zye a gade, li pale, e lespri an kominike. Kote sa soti? Pa nan kò a l soti? Tande byen. Bouch la, e i pale, kote l soti? Pa nan kò a? Ebyen, tande byen, se sa k fè predikatè yo di nou, lè jou ou nou tonbe nan adiltè, nou tonbe nan fònikasyon, ebyen, kò nou souye, lespri nou souye, nanm nou souye. Nou pa ka parèt nan prezans Bondye. Donk, zanmi oditè, oditris, zanmi entènot mwen yo, mwen swete nou chak ka konprann pawòl sa a. Nan senk sans ke nou genyen an, nan twa pati nou genyen nan lòm nan, kò, lespri, nanm, ebyen pati sa yo, Dye mande, lè l ap vin chèche lòm, fòk li jwenn yo san repwòch, fòk li jwenn yo san tach. Depi yo gen, depi yo souye, ebyen yo p ap ka parèt nan prezans Bondye. Donk, se sa k fè, gen anpil moun ki toujou ap kritike predikatè yo lè y ap pale de adiltè e fònikasyon. Jodi a, m konnen nou pa bay kritike yon moun k ap preche nou pou ke nou sispann fè adiltè lè nou di nou se kretyen ke nou ye. Sa pa bon pou nou. E lè nou rete, nou menm ki jèn tou, rete nan fònikasyon tout lasent jounen, enben li pa bon pou nou, nou pa nan kondisyon pou nou parèt nan prezans Bondye. Nou pa nan kondisyon pou nou parèt pou n al fè sèvis pou Bondye. Fòk nou nan kondisyon ki byen prepare. Fòk nou nan kondisyon ki nòmal. Premye kondisyon m te bay nan etid avan yo, m te di fòk gon preparasyon ki fèt nan nou. E dezyèm kondisyon, fòk nou nan kondisyon ki sen. E twazyèm nan, fòk nou nan yon konsekrasyon. E katriyèm kondisyon an, fòk yon kondisyon ki netwaye epi sen. Donk, si w wè ou se kretyen, ou pa nan kondisyon sa yo, ebyen donk, ou manke yon bagay. Ou bezwen gen bagay sa yo nan lavi w antanke yon sèvitè, sèvant Bondye. Oke. Pa bliye m te avèk nou ki te nou e samdi ki te 29 la nou t ap pale sou enstriman sanktifikasyon yo. Nou te jwenn anndan enstriman sanktifikasyon nou te jwenn de pati. Nou te jwenn pati, premye pati a se travay diven an, travay Bondye fè nan lòm nan, se mete lòm nan kondisyon. Se fè lòm aksepte sa Bondye ye a. Oke? Lè sa a, lòm ap toujou sanktifye. Donk, nou te jwenn kat bagay ladan ki se, Bondye Papa a, ebyen li te mande se pou lòm kapab san repwòch lè Jezi Kris ap vin chèche yo. Se sa ke Pòl t ap di avèk Tesalonik yo. Nou te jwenn dezyèm bagay la, se Pitit la, Jezi Kris. Ebyen, li te dakò soufri andeyò kisa? Andeyò pòt e tanp randevou an, se pou nou, pou l te ka bay kò l e pou l te kapab netwaye nou e sove nou. E nou te jwenn twazyèm bagay la ki te di, Sentespri a. Enben, Pòl t ap asire Tesalonik yo kòman yo te dwe asire sali yo, sove yo, daprè eta jan yo t ap fonksyone, jan yo t ap viv pou Bondye. E katriyèm bagay nou te jwenn, nou te jwenn pawòl Bondye a. Ebyen, yo di nou pawòl Bondye a, ki sa l la? Daprè Jan chapitre 17, vèsè 17, ebyen, pawòl la la, li la pou sanntifye nou. Li la pou sanntifye ki sa? Se verite pawòl la ye. E pawòl ke n ap pale a tou, e ki sa l fè? Li fè yon travay nesesè nan lòm e li mete lòm nan kondisyon pou lòm kapab viv nan la sanktifikasyon. Se sa ke Jan t ap di nan Jan 17, vèsè 17. Pawòl mwen di nou yo, se laverite e lavi. A di pawòl m ap pale nou jodi an, se verite yo ye e se lavi. E si w pa aplike yo nan lavi w, ebyen lè sa a, ou p ap ka nan kondisyon pou w fè volonte Bondye. Ou p ap ka gen lavi ki p ap janm fini an. Pou gen lavi ki pa janm fini an, fò w nan leta, kondisyon, sanktifikasyon. Ou se yon moun ki sanktifye, ou se yon moun ki apa, ou se yon moun k ap viv de la sentete. Ou se yon moun k ap viv mizapa. Donk, nou pral gade nan pati lòm nan, kisa lòm fè nan pati lòm nan. N ap gade, n ap wè, premye bagay la, li di pati lòm. Nou jwenn premye bagay. Nou jwenn se 1, nou jwenn lafwa. Nou jwenn 2, nou jwenn konesans. Nou jwenn 3, nou jwenn obeyisans. Nou jwenn 4, nou jwenn separasyon avèk lemond. Nou jwenn 5, nou jwenn chache sanktifikasyon. Nou pral pati avèk premye bagay la, ki se lafwa. An nou gade nan 1 Korentyen chapitre premye, le vèsè 30, pou n al gade kisa lafwa di. An nou gade, yo di Kris ki ranplase nou an fè nou viv apa pou Bondye. A di jodi an, Kris ki fè ranplasman sa a, ki fè jodi an nou kapab pale de Bondye, se Kris ki te ranplase lafwa. Oke, se pa lafwa Kris te dakò pou l te mouri, paske li te kwè nan Papa l, ebyen donk li te dakò pou l te bay li menm. E l te konnen avèk lafwa ke l genyen, menm si l te pase pa tout mati sa yo, l ap reviv ankò. Donk, jodi an, mwen menm avèk ou, si n ap viv, menm lè n ap soufri, nou dwe kwè n ap reyisi nan kous nou an, kèlkanswa l te bon tan, kèlkanswa l te move tan, se pou nou toujou fè lafwa nan Kris la. An nou gade pou nou wè nan 1 Korentyen chapitre premye, le vèsè 30, kisa l di? Nan vèsè 30 lan, li di, Bondye mete nou ansanm ak Jezi Kris, li fè Kris la tounen bon konprann pou nou. Se Kris la ki fè Bondye fè nou gras, e se li menm k ap fè nou viv apa pou Bondye. Se li menm ki delivre nou. Ann nou gade nan vèsè 31 an. Konsa, jan sa ekri nan liv la, si yon moun vle fè lwanj tèt li, se pou l fè lwanj tèt li nan sa Bondye fè pou li. Zanmi m ak sè m yo, frè m yo, zanmi kretyen yo, ann nou imajine tèt nou. Èske jodi a, si m ap pale de sa Bondye ye, an ton non Jezikri de Nazarèt, èske m pa gen rezon? Imajine twa, tande byen, m ap sòti Kwakou pou m rantre bò komisarya. M al swe sou pon Jan Rabèl la. Imajine. Imajine w byen pou w wè. M ap kouri avèk yon volim vitès, yon volim gaz, ke m pa ka gen kontwòl moto a, se sèlman wè m wè m al dodo nan yon mi. Men, w ap imajine w, tande byen wi, fason ke m fwape a, sèlman se nan jenou sèlman m fwape. Mwen m ap mande Bondye, si jodi a m ap pale le non de Jezi, mwen gen tout rezon pou m pale l. Paske Jezikri fè di byen pou mwen. M pa ka engra anvè nonm sa. E si m ap pale sa l fè pou mwen, jan l pwoteje m, e jodi an si l epanye m de yon pyèj, de yon kout pyès, de yon maji, se paske m kwè nan li. Paske, avan m pran ladan, se Jezikri ki pran nan pyèj lan. Men piske Jezikri pa ka pran nan pyèj, ebyen m pa ka pran nan pyèj o non de Jezi. Ebyen se sa k fè jodi an, si m ap pale de Jezi Kris, mwen gen tout rezon m pou m pale de li. M p ap wont pale sou li. Se sa k fè l di nan 1 Korentyen, chapitre premye, le vèsè 30, li di Bondye mete nou ansanm ak Jezi Kris. Sa di jodi an, si Bondye pa t dakò pou l te retounen avèk nou, li pa t ap voye sèl Pitit li an, Jezi Kris, vin mouri sou lakwa. Oke? Se pou nou konsidere Jezi Kris kòm Sovè nou, e Mèt nou, e Senyè nou. E se pou nou dakò pou nou sanntifye, menm jan ke Jezi Kris sanntifye, li apa pou Mèt lan. E nenpòt moun ki pa gen lafwa sa a nan pawòl Bondye, li deyò. Oke? Se sa apot Pòl ap di avèk kretyen a Korent yo. Pòl di, Bondye mete nou ansanm ak Jezikri. Li fè Kris la tounen bon konprann pou nou. Wi, se Jezi Kris ki tounen yon bon konprann pou nou. Jodi a, tout bon konprann n ap gade, menm atravè kote m ye la, m sou Facebook la. Lemonn kapab wè m, menm lè moun pa anba live lan, lemond kapab wè m. Tande byen wi. Tande. Talè lè m fin lage l sou rezo sosyo, epi tout moun pral gade, pral fè yon kout je. Menm lè yo pa rete anpil tan, paske ou konnen pawòl Bondye ki gen savè ladan, li pa janm jwenn merit. Ou ka konprann sa wi. Li pa janm jwenn moun renmen l, paske pawòl Bondye se yon chemen l ye, se lavi l ye, se laverite. Ou p ap jwenn moun k ap renmen l, paske yo moun plis kouri dèyè banbòch. Men tande byen. Jodi an, bon konprann nan se Jezi Kris ki fè n genyen l jodi an. Tout sa nou wè jodi an, atravè zye nou, atravè kote n ale, menm sa nou wè, nou wè teknoloji ap fè, nou pa bezwen kwè nan bagay sa yo. Kwè nan sa m ap esplike nou la, pawòl la, laverite a. Enben, se sa apot Pòl ap di. Li di, gade, daprè 1 Korentyen chapitre premye, le vèsè 30, li di, Bondye mete nou ansanm ak Jezikri, li fè Kris la tounen bon konprann pou nou. Jodi a, se Kris la ki tounen bon konprann pou nou. Li di se Kris la ki fè Bondye fè nou gras. Se pa Jezikri ki te dakò mouri nan plas nou. Èske nou t ap jwenn gras? Non! Jezikri dakò mouri nan plas nou. Paske nou pa ka sipòte soufrans, doulè, separasyon sa ak Bondye. Enben, Jezikri dakò mouri nan plas nou. Enben, se sa k fè nou jwenn gras, favè sa a. Wè, se li menm k ap fè nou viv apa pou Bondye. Jodi a, tout moun ki dakò aksepte Jezi Kris, y ap viv apa pou Bondye. Se pa moun ki kite kò yo mennen yo, non, pou y ap viv nan kondisyon ki pa fè Bondye plezi. Sonje sa m di w, tout moun k ap viv nan malpwoprete, tout moun k ap viv nan adiltè, nan fònikasyon, nan plasay, moun sa yo, Dye konsidere moun sa yo se moun ki pa moun pa l. Ou pa viv apa pou Bondye, ou pa viv de la sanctification. Fòk nou konnen sa. Jodi a depi w ap viv nan vi lib, nan vi libètinay, ou pa viv de la sanctification. W ap viv andeyò Kris. Ok? W ap viv andeyò Kris. Ok? Se sa ke l di nan 1 Korentyen chapitre premye, le verset 30. E vèsè 31, tande byen. Li di se Kris la ki fè Bondye fè nou gras. E se li menm k ap fè nou viv apa pou Bondye. E jodi an, si nou pa viv de la sanctification, ebyen nou p ap viv apa pou Bondye. E se li menm ki delivre nou. Se akòz de san Jezi Kris ki mouri sou lakwa ki kapab fè jodi an m kapab pale la. Hein? M kapab fè chèlbè la. M kapab pale de Kris. Se paske l te dakò pou l te bay kò l avèk san. N ap kontinye pou nou wè. Se li menm k ap fè nou viv apa pou Bondye. Se li menm ki delivre nou. Nan vèsè 31, li di konsa, jan sa ekri nan liv la, Si yon moun, nenpòt moun, vle fè lwanj tèt li, se pou l fè lwanj tèt li nan sa Bondye fè pou li. Jodi an, si m kapab pale, apre aksidan ke m te fè pou m te kapab mouri mòtèlman, oke, yon bagay ki te yon dram, yon bagay ki te trajedik, yon bagay ki te, bon, m pa ka esplike aksidan pa m nan, men Dye fè m gras. E jodi an, si m an vi, m kapab pale de sa Jezi Kris fè pou mwen. Se pa yon lwanj, menm si m fè lwanj lan, men se sa Jezi Kris fè pou mwen. Se pa tèt mwen m ap vante, se pa Satan ki te fè l, se pa ti Jan pye chèch, hein, se pa manman Mari ki te fè l, men se Jezi Kris de Nazarèt ki te fè l pou mwen. Donk, li trè enpòtan pou ke nou konnen jodi an, nou dwe bay Jezi Kris tout valè ke li merite. Jezi Kris fè anpil pou nou nan lavi ke n ap mennen sou tè sa. Donk, se sa Pòl t ap di nan e avèk pèp Korent yo. Donk, se lafwa k ap pale la. Tande byen. E li di, ki jan? Li di, lè nou jwenn Kris e kwè pwomès li yo, tande byen wi, lè nou jwenn Kris e kwè pwomès li yo pa lafwa, ke li kapab sanktifye nou. Jodi an, lè nou kwè nan pawòl Bondye, nou kwè nan pwomès Jezi Kris fè yo, ebyen kisa nou kapab? Nou kapab devni yon moun ki sanktifye. Nou kapab devni yon moun ki apa. Men se lè nou kwè nan pawòl Bondye. Nou pa ka yon kretyen san ke nou pa kwè nan pawòl Bondye. Donk, frè m ak sè m yo, li enpòtan pou mwen menm avèk ou, nou konnen ki moun nou dwe fè plezi. Nou pa ka fè Satan plezi. E si nou fè Satan plezi, li p ap bon pou nou. An nou gade byen. Wè, lè nou jwenn Kris e kwè pwomès li yo pafwa, ke li kapab sanktifye nou, depi nou kwè nan pawòl li. Li di san lafwa, se enposib pou fè li plezi. Jodi an, si nou pa gen lafwa, pa bliye, m toujou di sa, dèdo mikwo sa. Nan Women chapitre 10, le verset 17, nenpòt moun ki vle fè Bondye plezi, fòk li gen lafwa. E fòk li toujou ap tande pawòl Bondye. Paske l di lafwa vyen se konn antan, se konn antan vyen de la parole de Dieu. Lè yon moun tande, se lè w tande mesaj pawòl Bondye a, ebyen konsa ou vin gen lafwa. Jodi an, nenpòt moun ki vle fè volonte Bondye, ki vle viv apa pou Bondye, fòk moun nan gen lafwa. Fòk moun nan toujou bay yon ti tan pou l tande pawòl Bondye a. Donk, se la sanktifikasyon. Ebyen, yon moun pa kapab apa pou Bondye. An nou gade pou nou wè toujou. Li di sila ki pa kwè nan li fin jije deja. Donk, jodi an, moun ki pa kwè nan Bondye yo, yo fin jije deja. Nou kapab di, èske Satan kwè Bondye egziste, men Satan pa kwè nan Bondye. Non. Tande byen. Ebyen, moun ki pa kwè nan Bondye yo, moun sa yo deja jije deja. Menm si ou wè yo atravè zye w, oswa menm si ou pa wè yo, yo envizib, li enposib pou moun sa yo. Paske moun sa yo deja jwenn jijman yo. Li pa sove, wè, sila ki pa kwè nan li fin jije deja, epi moun sa yo pa ka sove, ni yo pa ka sanntifye. Sila k ap pwoche kote Bondye dwe kwè ke Bondye egziste e ke se li menm ki rekonpanse sa yo ki chache li, daprè Ebre 11, vèsè 6. Jodi an, m ap di nou byen, frè m ak sè m yo, zanmi m yo, nou dwe fè entèlijans nou soti. Entèlijans nou se nan nou li ye. Se pa mwen k pral fè l pou nou. Se pa mwen k pral fè l pou nou, men se nou ki pou fè l. Oke? Se nou ki pou fè l. Daprè Ebre 11 vèsè 6, ann gade sa Ebre 11 vèsè 6 di nou. Ebre 11 vèsè 6, li di yon bèl pawòl, an nou gade pou nou wè. Ki sa l di? Li di nou konnen pèsonn pa ka fè Bondye plezi si li pa gen konfyans nan Bondye. Moun ki vle pwoche bò kot Bondye, se pou yo kwè gen yon Bondye, yon Bondye k ap rekonpanse tout moun k ap chache li. Jodi a, frè m ak sè m yo, zanmi oditè, oditris radyo Fidelite 96.3, jodi a, pou nou fè Bondye plezi, nou dwe kwè nan Bondye. Nou dwe kwè li egziste. Nou dwe kwè Bondye an ton non Jezikri de Nazarèt s on mèvèy. Mwen menm, lafwa m pa sòti lòt kote, li sòti de pawòl la. Se sa l di wi. Pou nou fè Bondye plezi, ki sa? Daprè Ebre chapitre 11 le vèsè 6, m ap li l pou nou. Nou konnen pèsòn pa ka fè Bondye plezi si l pa gen konfyans nan Bondye. Sa di si yon moun pa gen lafwa nan Bondye, li pa ka fè Bondye plezi. Li te mèt fè tout bon zèv. Li te mèt fè tout bagay nan peyi a, nan mond lan. Men depi li pa gen konfyans, li pa kwè nan Bondye, li pa kwè nan pawòl Bondye, li pa ka fè Bondye plezi. Se pa mwen ki di l, gade pou wè nan Ebre chapitre 11, le vèsè 6. N ap desann pou ou. Nou pran premye bagay nan pati lafwa ki kapab mete lòm nan kondisyon pou lòm sèvi Bondye. Nou pral pran dezyèm pati a, se konesans. Ki sa l di? Nou te pale deja sou enfliyans pawòl Bondye genyen nan travay sanktifikasyon an. Nou te pale deja sou sa. Daprè 1 Tesalonisyen chapitre 5 le vèsè 23. Oke? Ebyen, n ap kontinye pou nou wè. Yo di, Bondye ban nou pawòl la, nou aksepte l. E konsa nou vin sanktifye pa mwayen li, e nou vin pwòp akòz de pawòl la. Wè, jodi an, nou menm, pou nou sanktifye, se pa kisa? Se pa mwayen pawòl la. Bondye ban nou pawòl la, ebyen se pa mwayen pawòl la, menm si nou koute l, si nou kwè ladan, e n ap sanktifye. An nou gade nan Jan 15, vèsè 3 pou nou wè. M renmen li Bib la pito. M renmen li Bib la. M renmen li Bib la. Nan Jan 15, vèsè 3. An nou gade sa l di. Sa se konesans. Nan Jan 15, vèsè 3. Nan Jan 15, vèsè 3, ki sa l di? Li di nou menm, nou menm, avèk tout sa m moutre nou yo, nou deja nan kondisyon pou n fè volonte Bondye. Tande byen, jodi an, si n ap tande sèvitè Gracius, si n ap tande lapawòl Bondye, ak sa n ap tande la, jodi an, nou kapab nan kondisyon pou nou fè volonte Bondye. Sa se konesans ke Bondye bay lòm. Premye bagay Bondye bay lòm, Bondye bay lòm pou lòm gen lafwa. Si lòm obeyi, lòm kwè, e lòm ap fè Bondye plezi. Dezyèm bagay, sa e pati lòm nan, dezyèm bagay lòm bezwen gen, lòm bezwen gen konesans. Konesans sa ke m ap pale a, lòm ap gen konesans ki se lapawòl. Lòm ap konn laverite e lòm ap swiv li, e lè sa a, si lòm tande, lòm ap fè tout sa ke Bondye mande. Paske Dye bay lòm konesans ki se bon konprann pawòl la. Tande byen, sa se pa bagay pwofàn m ap pale la. Se m ap pale verite. M ap pale bagay k ap ede lòm rive jouskobou, jous nan dènye bout latè, jouskaske Jezikri retounen. Sa se bagay m ap pale avèk lòm. Tande byen. Nou wè, premye bagay se lafwa, men pou lòm gen lafwa, fòk lòm gen lafwa, fò lòm kwè nan Jezi Kris, fò lòm konnen Bondye li egziste. E dezyèm bagay lòm bezwen konnen, lòm bezwen gen konesans, men pou lòm gen konesans, kisa lòm dwe fè? Lòm dwe enfliyan. Pawòl Bondye dwe enfliyan sou lòm. Pa enfliyansè non, enfliyan. Ade pawòl Bondye dwe enfliyanse lòm. Oke? Lòm dwe, pawòl la dwe antre anndan lòm, i konvenk lòm. E lè sa a, lòm ap fè Bondye plezi, paske se avèk pawòl la lòm kapab reyisi. Oke? Li di, daprè Jan 15, vèsè 3, li di, nou te pale deja sou enfliyans pawòl Bondye a genyen nan travay sanntifikasyon an. Bondye ban nou pawòl la, nou aksepte l. Lè nou aksepte li, enben li enfliyanse nou, enben li fè enfliyans la sou nou, enben konsa nou kapab vin sanntifye pa mwayen li, e nou vin pwòp akòz de pawòl la, daprè Jan 15, vèsè 3. Li di pawòl la fè nou rekonèt peche nou yo ak pwovizyon yo ke Bondye te fè pou sanntifye nou. Wè, pawòl la sa l fè nou rekonèt? Li fè nou rekonèt peche nou yo. Jodi a, si se pa t pawòl la ki di, lè nou fè erè, oswa lè nou fè sa nou fè yo, e lè nou pa fè, lè nou pa dwe, pou nou pa dwe fè sa nou fè l, se pawòl la ki di, depi nou fè sa, nou peche. Ebyen, pawòl la ban nou tout agiman yo. Pawòl la pèmèt ke nou gen konesans byen avèk mal. Depi nou gen konesans byen avèk mal, ebyen kounye a, nou p ap antre nou nan mal yo, n ap antre nou nan byen yo. Malgre li difisil, men n ap toujou mande Bondye fòs ak bon konprann pou nou fè sa ki byen. Se konesans, bon konprann nan ki pèmèt sa. Se pawòl la ki se laverite ki pèmèt sa. N ap kontinye gade toujou. Pawòl la fè nou rekonèt peche nou yo ak pwovizyon yo ke Bondye te fè pou sanntifye nou. Sa pouse nou fè sa nou dwe fè pou n kapab resevwa sanntifikasyon an. Nan 1 Pyè, chapitre premye, vèsè 2, se toujou menm sa, pawòl la, se li k ap montre nou tout chemen sa. Ayayay! Pawòl la enpòtan mezanmi. Nenpòt moun ki pa bay tan l pou l tande pawòl la, li andeyò. 1 Pyè chapitre 2, le vèsè. 1 Pyè chapitre 2, 1 Pyè chapitre premye, le vèsè 2. An nou gade pou nou wè. M renmen pawòl la. Kisa l di? 1 Pyè chapitre premye vèsè 2, li di, Se Bondye Papa a ki te chwazi nou daprè plan li te fè davans lan. Gremesi Sentespri li a, li mete nou apa pou li, pou nou obeyi Jezi Kris. Nou, pou san Jezi Kris ki koule pou nou an ka mete nou nan kondisyon pou sèvi Bondye. Mezanmi o! Tande, tande sa pa, tande sa Bondye fè pou lòm. Daprè 1 Pyè, chapitre premye, le vèsè 2. Tande byen, men sa pa, men sa Bondye fè pou nou. Se sa k fè, lòm, si nou pa dakò avèk bon konprann nan, nou te pale sa deja. Se bon konprann, se pou bon konprann nan, Jezi Kris te fè nou, li te mouri pou l te ka delivre nou. Paske Jezi Kris se bon konprann. E se bon konprann sa jodi a, si nou dakò, nou aksepte bon konprann sa, n ap reyisi nan kous nou. An nou gade pou nou wè, men sa l di nan 1 Pyè chapitre premye le vèsè 2. Li di se Bondye Papa a ki te chwazi nou daprè plan li te fè davans. Jodi a mwen menm ki la a, se paske Bondye te chwazi m davans, daprè plan an. Depi menm avan mwen te fèt nan fondasyon an, nan anndan sou latè, Dye te konnen jodi a sèvitè grasis t ap la. Ebyen jodi an mwen te nan plan Bondye. Ebyen jodi an lè ou rete nan la sanctification, ebyen ou nan plan Bondye. Zanmi m pataje live lan. Pataje live lan frè m, sè m pataje. Se ton gason pataje, se ton fanm pataje. Pawòl sa yo fò yo rive lwen. Jodi an gen anpil moun k ap sèvi Bondye. Yo pa konnen si yo sanntifye zanmi m. Yo pa konnen kòman yon moun santifye. Moun ki santifye a se yon moun k ap viv apa. E se yon moun ki chita nan lafwa. Oke? L ap viv nan mond lan, men li separe de bagay mond lan. Li manje manje mond lan, men li, gade, li anndan mond lan, men li pa fè pati mond lan. Li se yon pasaje nan mond sa a. Oke? Donk, li dwe gen yon kondisyon ke l ap mennen, yon kondisyon apa, yon kondisyon konsekrasyon, yon kondisyon sen, yon kondisyon mizapa. Li dwe ap viv pou Bondye. Bondye, daprè pawòl Bondye. Paske pawòl Bondye se lavi e laverite. Pa bliye jodi a, konesans bon konprann ke Jezikri te vin bay lan, se pou mwen menm avèk ou. Annou gade pou nou wè, daprè 1 Pyè, chapitre premye, le vèsè 2. Li di, se Bondye Papa ki te chwazi nou, daprè plan li te fè davans lan. A di jodi a, si se pa Bondye ki te chwazi m, mwen pa t ap ka la. Tande byen, li di gremesi Sentespri li a, gremesi Sentespri a, ebyen ki antre nan mwen menm. Pandan m jwenn apèl la, m dakò, enben Sentespri a fè yon travay nan mwen. Li mete nou apa. Sentespri a se li k ap mete nou apa. Depi ou wè nou sanntifye, nou apa, nou pa lage kò nou nan libètinay, nou toujou dakò pou nou mache selon prensip pawòl Bondye, ebyen se Sentespri a k fè travay sa a nan kò lòm. Paske lòm se yon bagay ki frajil, men lè Sentespri a konvenk lòm, l ap fè lòm viv dan la sanntifikasyon. Tande byen! Gremesi Sentespri a, li a, li mete nou apa pou li, pou n obeyi Jezi Kris. Jodi a, Sentespri a ki nan nou, n ap obeyi Jezi Kris. Oke? Pou san Jezi Kris ki koule pou nou an. A di, lòske san Jezi Kris te koule pou nou, ebyen, n ap toujou obeyi Jezi Kris. Epi, pou nou ka mete nou nan kondisyon pou sèvi li. San Jezi Kris ou wè k te koule sou lakwa a, se pou te kapab mete lòm nan kondisyon. Se san sa ki lave peche nou an. Se san sa ki netwaye nou. Jouk mwen menm tou, m te ka parèt la, on vye nonm tankou sèvitè la e grasis, men jodi an Bondye fè m gras akòz de san l ki koule sou lakwa. Mwen di Bondye mèsi. Gloire à Dieu. Alelouya! Se yon gras. Jodi an se san sa a ki pwòpte peche nou yo. Ebyen moun jodi an k ap viv pa la sanktifikasyon, k ap viv, ebyen Sentespri a fè yon travay nan moun sa a. Lè Sentespri a fè travay la nan moun sa a, ebyen moun sa a, san k te koule sou lakwa a, li lave peche nou yo, li netwaye nou, li mete nou nan kondisyon pou nou fè Bondye plezi. Donk, se sa ke nou jwenn anndan konesans lan. Daprè 1 Pyè, chapitre premye, le vèsè 2. Donk, nou pral, n ap kontinye pou nou gade, pou nou wè. E nan, nou gentan pran premye bagay lafwa, dezyèm bagay konesans, kounye a nou pral antame twazyèm bagay la ki se obeyisan. An nou gade avèk mwen nan Women, chapitre 6, le vèsè 19 a 23. Women, chapitre 6, le vèsè 19 a 23. Pou nou gade kisa sèvitè Bondye a ap di avèk kretyen an Wòm. L ap di avèk kretyen Women yo. Women chapitre 6, le vèsè 19 a 23. Sa se obeyisan. An nou gade pou nou wè. Women 6, vèsè 19 a 23. An nou gade ki sa l di. Women 6, vèsè 19, li di, M ap pale ak nou tankou lèzòm t ap pale, paske nou fèb nan kò nou. Tande byen, wi. Ki sa? Lèzòm fèb nan kò yo. Mwen menm avèk ou, nou fèb nan kò nou. Nou tonbe fasil. Pèt ti choz nou tonbe. Ou pa ta konprann sa, ipokrit. Nou tonbe fasil. Men ou konnen, avèk lapawòl, avèk lafwa nou gen nan Jezi Kris, avèk sanntifikasyon, avèk lasentete, avèk mizapa, ebyen, n ap reyisi devan ènmi an. Tande sa Pòl, apot Pòl ap di avèk lè Wòm, lè pèp Women yo. Pòl ap ansenye yo, jodi a pawòl sa a, li pou lemonn tout antyè, li pou kretyen yo, pou tout moun ki dakò pou yo livre yo. Jodi a se pou rekonèt ou fèb. Ou fèb. Men gon bagay ki kapab sipòte w, se Sentespri a. Paske lè Sentespri a nan nou, l ap ansenye nou antanke pwofesè nou. E l ap mete nou nan kondisyon pou nou apa, nan kondisyon pou nou sanntifye, nan kondisyon pou nou sen, nan kondisyon pou nou fè Bondye plezi. En ton nom Jésus-Christ de Nazareth. Mwen renmen sa. Ann nou gade nan Women chapitre 6, le verset 19 à 23. M ap li pou nou. E konsa tou m ap kòtike kèk bagay, paske se an kreyòl m ap li, li deja dekòtike deja. Kisa l di? Li di, nan vèsè 19 la, li di, M ap pale ak nou tankou lèzòm t ap pale, paske nou fèb nan kò nou. Wi, nou rekonèt nou fèb. Te gen yon lè, nou te lage tout kò nou nan fè move bagay ak mechanste, tankou moun ki esklav yo, pou n te ka fè sa ki mal. Se apot Pòl, wi, k ap di pèp women an kòman lòm te fonksyone. Menm Pòl tou, Pòl se youn ki te tonbe nan mechanste. Pa bliye se sou wout de Damas ke Bondye te fwape lòm, se yon pèsekitè ke Pòl te ye. Donk, l ap esplike nèg yo, lè l t ap viv daprè lòm. E jodi a, lè lòm ap viv daprè egzijans lachè, lòm p ap fè Bondye plezi. Lòm p ap fè bagay ki fè Bondye kontan, paske lòm pa viv de la sanctification. Se sa k fè, jodi a, nou dwe entèlijan. Nou dwe entèlijan antanke lòm. Nou dwe viv nan fason pou nou fè Bondye plezi. E pa bliye, si nou gen kesyon, nou kapab rele sou radyo a, wi. Si nou gen kesyon, nou kapab rele sou radyo a. M ap bay yon entèval de ti tan pou nou rele sou radyo a. Pa bliye, e nimewo radyo a se 37 25 94 95. Oke? Pa bliye, nimewo radyo a se 37 25 94 95. Donk, ou kapab rele pou poze kesyon e sijesyon, nou pa gen pwoblèm pou nou tande w. Tande byen, sa n di w. Apot Pòl ap di, lontan, men sa nou te konn fè, nou te esklav peche. Ayayay, nou pa t sanntifye vre. E jodi a, se sa k fè, se pou nou veye. Se pou nou veye. Si nou wè nou nan tout ti detay yo, nou anba anba. Hein? Nou anba anba, n ap fè bagay yo an kachèt, nou pa sanntifye. Paske moun ki sanntifye a, se moun k ap viv apa pou Bondye. E se moun k ap dakò pou l mache nan lobeyisans. Oke? Donk, nou dwe konnen sa yo. Lòm nan bezwen gen 5 bagay lakay li. Ban m gade. Kisa lòm bezwen gen? Lòm bezwen genyen lafwa. Lòm bezwen genyen konesans. Lòm bezwen genyen obeyisans. Lòm bezwen separe ak lemonn. E lòm bezwen chache sanktifikasyon. Se sa lòm bezwen nan lavi l ap mennen sou latè. Tande byen. Kounye a, m nan dirèkteman, m nan avèk obeyisans. Nou pral wè obeyisans lòm, daprè Women chapitre 6, le vèsè 19 a 23. M kòmanse nan vèsè 19 la. Kisa l di? M ap pale ak nou tankou lèzòm t ap pale, paske nou fèb nan kò nou. Wi, nou rekonèt nou fèb nan kò nou. Te gen yon lè, nou te lage tout kò nou nan fè move bagay ak mechanste. Wi, tankou moun ki esklav yo, pou n te ka fè sa ki mal. Wi, konsa tou, kounye a, ann lage tout kò nou nan fè sa ki byen. Amèn. Tankou moun ki esklav Bondye, pou n ka viv apa pou li. Jodi a, lè nou lage tout kò nou pou nou sèvi Bondye, n ap esklav Bondye, nou p ap esklav mechanste, nou p ap esklav sa ki mal. Se sa, wi, Pòl ap di avèk Women yo. E jodi a, pawòl sa a, li pou chak kretyen k ap tande nan mond sa a. Li pou chak kretyen k ap tande atravè Radyo Fidelite 96.3. Li pou chak kretyen k ap tande e atravè Facebook, YouTube. Donk, li enpòtan. Se pou nou te konnen ayè, lè nou pa t nan obeyisan, nou t ap viv nan mechanste. Nou te esklav mechanste. Nou te esklav sa ki mal. Men lè nou vin obeyi Bondye, lè nou vin tande pawòl Bondye, ebyen kounye a n ap viv nan obeyisan, ebyen pou nou fè sa ki byen. M renmen li vèsè sa ankò. Ban m fè yon pase sou li ankò. Tande byen. Women chapitre 19, Women chapitre 6, le verset 19. Men sa l di, M ap pale ak nou tankou lèzòm t ap pale, paske nou fèb nan kò nou. Te gen yon lè nou te lage tout kò nou nan fè move bagay ak mechanste. 1, Tande byen! Tankou moun ki esklav yo pou n te fè sa ki mal. Se vre. M ale kounye a. Konsa tou kounye a, tande wi, konsa tou kounye a, Ann lage tout kò nou nan fè sa ki byen, tankou moun ki esklav Bondye, pou nou ka viv apa pou li. Jodi a, zanmi oditè, oditris, ann nou kite mechanste nou yo. Oke? Ann nou kite mechanste nou yo. Ann nou kite tout sa nou t ap fè avèk kò nou. Paske nou te esklav bagay sa yo. Jodi a, ann nou chèche prezans Bondye. Ann nou chèche lobeyisans. Pou nou kapab esklav Bondye. Epi pou nou kapab viv apa pou Bondye. A di sa vle di, n ap viv de la sanctification. Wè, n ap viv e mizapa, n ap viv de la sentete. N ap separe de bagay mond sa. Se sa obeyisans lan li kapab nan lòm. Donk, nou, n ap avanse pou nou wè. Sa se nan lòm. Lòm bezwen bagay sa yo. Lòm bezwen bagay sa yo. Donk, n ap avanse pou nou wè. Sa se vèsè 19. An nou gade vèsè 20 an toujou. Nou p ap dekòtike vèsè 20 an, n ap sèlman li l. Nan vèsè 20, ki sa l di? Li di, lè n te esklav peche a, nou pa t gen okenn obligatwa pou n te ka fè sa ki byen. Tande byen, wi. Lè yon moun esklav peche, ou pa ka fè sa ki byen vre. Nou pa t gen obligatwa, nou pa t gen obligasyon. A di nou pa t ka fè l, nou pa t ka fè sa ki byen menm. Wè? Ebyen, li di, nan vèsè 21 an, li di, Lè sa a, ki sa n te fè? Nou t ap fè bagay ki fè nou wont jodi a. Bagay sa yo fè nou jwenn ak lanmò. O, Bondye! Tande, lè nou esklav sa ki mal, bagay sa yo fè nou wont jodi a. E bagay sa yo fè nou jwenn avèk lanmò. Lè sa a, nou pa esklav Bondye, nou pa viv apa. Frè m ak sè m yo, annou bat pou nou chanje lavi nou. Annou bat pou nou chanje fizi nou depòl. Paske, lè n ap viv nan peche, ak peche a fè nou wont. E peche a fè nou jwenn avèk lanmò. Se pa mwen ki di l non, se apot Pòl ki ap di l avèk kretyen yo. Hein? Kretyen a Wòm yo. L ap di sa nan Women chapitre 6, le vèsè 19, vèsè 20, e vèsè 21, vèsè 22, vèsè 23. N ap kontinye pou nou wè. Vèsè 21, li di, lè sa a, ki sa n te fè? Nou t ap fè bagay ki fè nou wont jodi a. Bagay sa yo fè nou jwenn ak lanmò. Vèsè 22, Men kounye a, pou nou delivre anba peche a, nou se esklav Bondye. Se sa k fè n ap viv apa pou Bondye. Amèn. Jodi a, lè nou obeyisan, ebyen n ap viv apa pou Bondye. Nou p ap esklav peche ankò. Li p ap ban nou lanmò. N ap delivre anba peche. Lè sa a, n ap esklav Bondye. E lè sa a, n ap viv apa pou Bondye. Epi, bout pou bout, n a resevwa lavi ki p ap janm fini an. Amèn. Jodi a, frè m ak sè m yo, lè n ap viv apa pou Bondye, pa bliye, nou sanntifye. N ap viv de la sanctification. N ap resevwa lavi ki p ap janm fini an. Menm lè kò nou mouri, fizikman, men espirityèlman, nou pa ka mouri. Jodi a, gen moun ki mouri fizikman, gen moun ki mouri espirityèlman. Donk, se malere. Se malere. Nou pa rekonèt si kò nou se tanp Bondye. Si sa nou ye a se nan Bondye l sòti. Alelouya! Glwa a Dye! Se pou non Bondye beni. Frè m ak sè m yo, an nou viv pou Bondye. Pa kite feblès kò a, pa kite peche nan mond sa a fè nou wont. Pou n ap wont. Jodi a, ou pa wè gen moun ki pa ka leve tèt yo pou yo gade yon moun. Paske sa y ap fè a montre ke yo pa nan sosyete a. Sa y ap fè a montre ke yo pa viv byen vre. Frè m ak sè m yo, se malere. Ayayay! Sa ou ta dwe ye, ou ta dwe yon benediksyon kote w pase. Donk, antanke yon lòm, paske Dye kreye nou, se pou nou viv pou li, se pou nou ba li glwa. Men jodi a, bagay de ce monde, bagay mond sa a, antrave lespri nou. Sa m t ap pale nou maten an, pa bliye, lòm gen kò, lòm gen nanm, lòm gen lespri. Bagay sa a, depi w kite yo anjandre avèk bagay mond sa a, ebyen ou pèdi. Ou pèdi. Ou pa ka gen lavi ki p ap janm fini an. Mwen renmen sa Pòl ap di avèk Women yo. Eta l te ye, eta pèp la te ye. Men jodi a, yo p ap esklav peche pou yo wont, men y ap esklav Bondye, e lè sa y ap viv apa. Y ap viv de la sanctification pou Bondye. di a, mwen renmen sa. Men sa l di nan vèsè 22 a, nan Women chapitre 6, le vèsè 22 a, li di, Men kounye a, nou delivre anba peche a, nou se esklav Bondye, se sa k fè n ap viv apa pou Bondye. Epi bout pou bout, n a resevwa lavi ki p ap janm fini an. Vèsè 23, li di, Peche peye nou kach. Ki sa peche a te fè? Peche a te peye nou kach. Li te ban nou lanmò. Men kado Bondye ban nou gratis la, se lavi ansanm ak Jezi Kris, Senyè nou an, yon lavi ki p ap janm fini an. O, byeneme, frè m, sè m yo, peche nou wè jodi a ki ap domine sou pèp nou an, sitou pou pèp ayisyen, se pa pèp ayisyen sèlman non, lemonn tout antye, peche ap domine, peche ap fè pitit, peche ap grandi, e de jou an jou, li di sa nan liv Apokalips, moun ki te konn vòlè ap vin pi vòlè, moun ki te konn fè mechanste ap vin fè pi mechanste, moun ki te konn fè mal ap vin fè plis mal. Jodi an, frè m ak sè m yo, ou menm ki deja nan Bondye, ou menm ki te pèdi kondisyon, ou menm ki te fè bak nan levanjil, retounen tande, retounen. Paske peche a, li pa fè lòt bagay, li fè nou wont. E peche a fè moun wont. E jodi an, si n ap gade, se sa k fè pawòl Bondye pa janm pase. Menm lè w wè pawòl la, li la jodi an pou prezan, li la pou pase, li la pou tan k ap vini. A di li a twa tan. Pawòl Bondye, li tan prezan, li tan pase, li tan fiti. Donk, jodi an, pawòl sa m ap pale la, se e pa yon pawòl k ap e sa ki rele fayit. Li p ap fayi. Pawòl sa ap toujou rete pawòl. Paske tout pawòl la, li vivan. Poukisa l di jodi an? Kisa peche a fè nou? Peche a fè nou wont jodi an. Èske jodi an, kisa l ye? Pa jodi an li ye vre? Peche a fè nou wont mentnan. Kounye a, peche a toujou ap fè lòm wont. Men lòm, lè lòm kite peche a, kisa lòm fèt? Lòm ap viv pou tout tan e ki p ap janm fini an. M renmen vèsè sa a wi. M renmen l. Nan vèsè 22 a, li di, Men kounye a, nou delivre anba peche a. Nou se esklav Bondye. Se sa k fè n ap viv apa pou Bondye. Sa vle di n ap viv de la sanctification, n ap viv apa. N ap viv nan yon kondisyon ki sen, nan yon kondisyon ki fè Bondye plezi. Li di, epi, bout pou bout, n a resevwa lavi ki p ap janm fini an. Nan vèsè 23 a, ou wè sa peche a te fè? Peche a, li te peye kach. A di nou pa t ka sove, se pa ta san Jezi Kris ki te lave peche sa pou nou. E sa l te ban nou? Li te ban nou lanmò. E tout moun ki rete nan aleta de peche a, l ap ba yo lanmò. E lanmò fizik, e lanmò espirityèl. E lè sa a, pa gen konpasyon pou ou. Pa gen kouwòn pou ou. Sèlman al rekonpanse lanfè w o dènye jou k ap tann ou, depi w kite ou mouri nan peche a. E l di, Men kado Bondye ban nou, li gratis. Hein? Men kado Bondye ban nou an, gratis la, se lavi ansanm ak Jezi Kris. Jodi a, se ansanm avèk Jezi Kris nou gen lavi. Si Jezi Kris pa t dakò livre l, hein, ak bon konprann li an, pou nou vin gen bon konprann sa a, jodi a m t ap pèdi tou. Alon Jezi Kris tou, papa! Se li k fè sa. Se yon gras. Mwen di Senyè a mèsi pou sa. Se lavi ansanm ak Jezi Kris, Senyè nou an, yon lavi ki p ap janm fini an. O non de Jezi Kris, m ap nan lavi sa, m ap nan gras sa. Donk, frè m ak sè m yo, li enpòtan jodi an pou se peche a, pou l pa fè nou wont. Sa se lobeyisans. Obeyisans lan, nou jwenn li antanke lòm, lè nou obeyi pawòl Bondye. Ebyen, lè nou obeyi pawòl Bondye, l ap ban nou lavi ki p ap janm fini an. Ebyen, Bondye bay moun ki obeyi l yo Sentespri a. E se Sentespri a menm ki pwofesè nou, se li k ap ansenye nou. Tout moun ki dakò pou fè volonte Bondye, pou viv de la sanctification, se Sentespri a k ap oryante l. L ap di l, men sa ki bon, men sa ki pa bon. Lè w wè twou a, epanye twou a, pa janbe twou a, ou ka tonbe nan twou a. Se Sentespri a antanke pwofesè nou. Donk, m ta fè w gade nan Apokalips chapitre 5, le vèsè 32. Kisa l di? Moun ki dezobeyisan p ap gen okenn pwomès. A di, ha! S on mal wi li ye. S on mal li ye pou mwen menm avèk ou. Depi w dezobeyi pawòl Bondye, kisa ou fè? Ou p ap genyen kisa? Ou p ap genyen Ou p ap gen kisa? An nou gade pou nou wè nan Travay oswa nan Actes des Apôtres chapitre 5, le verset 32. Actes des Apôtres chapitre 5, le verset 32. Le verset 32. Actes des Apôtres chapitre 5, verset 32. Kisa l di? Kisa l di? Men sa l di. Li di, nou temwen tout bagay sa yo, nou menm ansanm ak Sentespri Bondye bay tout moun ki obeyi l yo. Jodi a, tout moun ki obeyi Sentespri a, ebyen moun sa yo, e kisa y ap fè? Moun ki dezobeyi Sentespri Bondye, ebyen moun sa yo pa gen pwomès lan. Yo pa gen pwomès lan sou lavi yo. Tout moun ou wè ki obeyi Sentespri a, se moun ki gen pwomès sou lavi l. Se sa, ou pa bezwen batay avèk moun. Zanmi m, ou pa bezwen batay avèk moun. Pastè, ou pa bezwen batay avèk moun. Dyak, evanjelis, ou pa bezwen batay avèk moun. Dyakonès, ou pa bezwen batay avèk moun. Sonje sa m di w la, ou pa bezwen batay avèk okenn moun. Pa bliye, jodi an, Sentespri an, li fè yon travay byen detèmine. Pa batay avèk moun, tande! Pa batay avèk moun. Moun ou wè k ap dezobeyi Sentespri a, moun ki pa vle viv apa pou Bondye an, se moun sa yo. Moun sa yo pa gen pwomès Bondye sou lavi yo. E pa bliye, e pwomès lan, e si n ale byen lwen, nou pral wè depi sou Kayen. Kayen pa t gen pwomès Bondye sou lavi l. Kayen pa t gen pwomès Bondye sou lavi l. Tande! W ap wè Abèl te gen pwomès Bondye sou lavi l. Alelouya! Kayen pa t gen pwomès Bondye sou lavi l. Pa batay avèk moun. Pa joure avèk moun. Pa goumen avèk moun pou w fè l kwè nan pawòl Bondye. Pa batay avè l. Pa joure avè l. Pa fè ènmi avè l. Kite l jan l ye a. Si l bon pou li, l a wè l. Paske moun ki pa gen pwomès Bondye sou lavi yo, y ap toujou dezobeyi pawòl Bondye. Yo p ap dakò pou yo mache dan la sanktifikasyon. Y ap toujou kou rèd e y ap toujou rayi w e y ap toujou bat pou yo detwi w. Paske moun k ap detwi w yo, se anndan legliz la menm yo ye. Oke? Depi w kanpe pou verite, moun ki pa gen pwomès Bondye yo, se anndan legliz la yo chita wi. Moun ki pa gen pwomès Bondye yo, yo pa renmen laverite non. Oke, pa veye w avèk yo. Pa veye w. Veye w. Veye w avèk yo. M pot revelasyon sa pou ou. Paske se sa, nan Actes des Apôtres, chapitre 5, le verset 32. Paske w ap wè moun k ap obeyi yo, y ap tande. Y ap viv dans la sanctification. Y ap viv dans la sainteté. Men moun ki kou rèd yo, moun ki bandi yo, yo p ap viv dans la sanctification. Y ap toujou mande lanmò pou ou. Atansyon avèk yo, mon frè. Atansyon avèk yo, masè. Atansyon avèk yo, pastè. Atansyon avèk yo, dyak. Atansyon avèk yo, dyakonès. Atansyon avèk yo, maestro koral. Atansyon, atansyon, paske pwazon ki rele pwazon vèni an, pwazon ki ka tiye moun yon sèl kou an, li anndan legliz lan. Li fè pati anndan legliz lokal la. Li anndan. Menm moun ou wè k ap griyen dan avèk ou yo, se pa dan y ap griyen non, yo griyen dan yo avèk ou, men se pa kè yo ki griyen avèk ou, tande. Atansyon. Atansyon, paske moun sa yo pa gen pwomès Sentespri an sou lavi yo. Oke? Donk, se sa obeyisans lan li moutre nou. Moun ki gen obeyisans yo, y ap toujou mache dan lobeyisans. E Sentespri an fè yon travay apa nan lavi yo. Paske Sentespri an se yon pwofesè pou yo. Donk, n ap avanse pou nou wè separasyon avèk lemonn. Ebyen yo di nou separasyon avèk lemond. Letènèl chwazi yon nonm ki respekte Bondye. Nan Sòm 4, vèsè 4, nou pral gade kisa l di. Ki nonm li ye? Se David. Bondye chwazi yon nonm ki respekte Bondye. Se David wi, se pa lòt ti nonm non. David, se yon nonm ki respekte Bondye, malgre aprè l vin tonbe anba avèk Batcheba. Se sa wi. Nan separasyon avèk lemond. Letènèl chwazi yon nonm ki respekte Bondye. Sòm 4, vèsè 4. An nou gade pou m wè. Sòm 4, vèsè 4. Sòm 4, vèsè 4. Kisa l di? Pa bliye, se Senyè a ki chwazi m pou moun pa li. Senyè a tande lè m rele l. Tande byen, lè Senyè a chwazi yon moun pou moun pa l, depi Senyè a rele moun nan, depi moun nan rele Senyè a, l ap tande l. Se sa k fè, lè w separe avèk lemonn, w ap tande vwa Bondye. Si w pa separe avèk lemonn, li pa osi fasil. Ou pa ta konprann sa? Ou pa ta konprann sa, frè m? Depi w pa separe avèk, depi w pa separe avèk bon, avèk lemonn, ou pa ka tande vwa Bondye. Ayayay! Dye ap pale avèk David, li di separe w. Separasyon sa a, ou dwe separe w avèk lemonn. Letènèl chwazi yon nonm ki respekte Bondye. Ki moun? David. Ebyen, nan Sòm 4, vèsè 4, vèsè 5, ki sa l di? Men sa l di. Li di, Pa bliye, se Senyè a ki chwazi m pou moun pa li. Senyè a tande lè m rele l. Se pou nou tranble tèlman nou pè. Se pou n sispann fè sa ki mal. Lè nou poukont nou nan chanm nou, kalkile sou sa, epi pe bouch nou. Tande byen, gade, lè se Senyè a k chwazi w, monchè, ou pa ka pa piti devan Mèt la. E, ki sa l di? Lè nou poukont nou, ki sa pou nou fè? Nan chanm nou, ki sa nou dwe fè? Nou dwe ap kalkile sou sa. Epi, ki sa n ap fè? N ap pe bouch nou. Epi, n ap tande vwa Senyè a k ap pale avèk nou. Donk, zanmi m, frè m, li enpòtan pou mwen menm avèk ou separe nou de bagay mond sa. Lè nou separe nou de bagay mond sa, n ap tande vwa Bondye. N ap tande vwa Bondye. Wi, n ap tande vwa Bondye. Mwen renmen sa, mwen renmen sa. Separasyon avèk lemond. Si w pa separe w avèk lemond, ou p ap ka tande lavwa de Dye. Nan Women chapitre 12, le vèsè, Women chapitre 12, se Bib la n ap fè, se Bib la, se Bib. Women chapitre 12, vèsè premye e vèsè 2. An nou gade pou nou wè. Ki sa l di? Li di se sa k fè, frè m yo, jan Bondye fè nou wè li gen kè sansib pou nou an, se pou nou ofri tout kò nou ba li tankou yon ofrann bèt yo mete apa pou Bondye. Bèt yo ofri tou vivan epi k ap fè Bondye plezi. Se sèl jan nou dwe sèvi Bondye toutbon. Mezanmi, se sa k fè mwen te parèt avèk nou sou adiltè. Depi yon moun ka viv dans la sanctification, moun sa a, tout kò l, tout lespri l, tout nanm ni dwe apa pou Bondye. Se yon moun ki dwe ap viv dans la sainteté. Separasyon ak lemond. Separe nou ak lemond. Ebyen nou dwe viv. Nou, kò nou, tout kò nou dwe ofri kòm yon sakrifis vivan pou Bondye. A di kò nou ofri yon sakrifis vivan. Lespri nou ofri yon sakrifis vivan. Nanm nou ofri yon sakrifis vivan. M ap li pasaj la pou nou nan Women chapitre 12, le vèsè 1 e 2. Men sa l di. Se sa k fè, frè m yo, jan Bondye fè nou wè li gen kè sansib pou nou an, se pou nou ofri tout kò nou ba li tankou ofrann bèt yo mete apa pou Bondye. A di jodi a, tout kò nou dwe ofri tankou yon ofrann bèt yo mete apa. Lansyen kontra a, se konsa yo te konn fè l. Ofri, touye yon bouk kabrit, touye yon belye mouton, epi pran vyann nan, ofri tout vyann nan pou Bondye, mete l apa pou Bondye. Se konsa tou jounen jodi a, si n ap viv nan separasyon avèk lemonn, nou dwe apa, nou dwe viv pou Bondye, nou pa dwe ap viv nan kondisyon de ce monde. Nou dwe gen yon kondisyon ki apa, yon kondisyon ki sanntifye, yon kondisyon ki fè Bondye plezi. E lè sa a, menm lè dyab la ta tire wòch sou nou, menm lè l ta tire flèch sou nou, l ap rebondi, l ap retounen sou li o non de Jezi. Paske n ap viv nan yon kondisyon ki apa. Nou ofri tout kò nou tankou yon sakrifis bèt yo te konn ofri ditan lansyen kontra a. Enben, nou ofri tout kò nou. Nou apa, n ap viv de la sentete. N ap viv yon jan ki fè Bondye plezi. Lè sa Bondye dakò avèk nou. Lè sa nou pa bezwen pè. Tout gras Bondye l ap pou gremesi. E se sèl jan nou dwe fè Bondye, se sèl jan nou kapab sèvi Bondye toutbon vre. Sa di se sèl fason, lè nou kite kò nou, lespri nou, nanm nou, nou pa souye yo. Nan tout bagay, nou pa souye yo nan vòlè. Nou pa souye yo nan adiltè, nan fònikasyon. Nou pa souye yo nan lang long, nan paladò, nan pale sa nou pa konnen, nan medizan. Nou pa souye yo nan ipokrit. Nou pa souye yo nan tripotay. Nou pa souye yo nan pale moun mal. Nou pa souye yo nan pran sa k pa pou nou. Nou pa souye yo nan lògèy. Nou pa souye yo nan awogans. Nou pa souye yo nan banditis, nan bandi. Lè nou se bandi, nou pa souye yo. Lè sa yo, n ap fè Bondye plezi nan kò nou. E lè sa a, se konsa n ap ka sèvi Bondye toutbon vre. Nan vèsè 2 a, ki sa l di? Pa fè menm bagay sa moun ap fè sou latè, men kite Bondye chanje lavi nou nèt. Lè l ap fin chanje tout lide ki nan tèt nou, lè sa a, n a ka konprann sa Bondye vle, n a ka konnen sa ki byen, sa ki fè li plezi, sa ki bon nèt ale. Tande byen wi, m ap repran vèsè 2 a nan Women chapitre 12 vèsè 1 e 2. Men sa l di nan vèsè 2 a, li di pa fè menm bagay sa moun ap fè sou latè. Jodi a moun ki sanntifye pa kapab viv daprè prensip de ce monde. Ou wè moun ki sanntifye pa kapab viv menm jan avèk moun k ap viv daprè prensip de ce monde. M pa ka wè lemond ap fè tout vye bagay li, mwen menm ki se yon kretyen, pou m ap fè menm bagay avèk li. Non monchè, fòk gen ladiferans. Se sa k fè jounen jodi a, gon levanjil k ap preche nan mond lan sou rezo sosyo yo, w ap wè se yon levanjil pwosperite, se yon levanjil, monchè, ou mèt jan w ye a, Bondye pa gen pwoblèm. Se pa vre non! Se pa vre. Mwen ban nou referans, tande byen. Tande byen, nan Women chapitre 12 vèsè 1 e 2. Kounye a m ap li vèsè 2 a. Men sa l di. Nan vèsè 2 a, li di, pa fè menm bagay ak sa moun ap fè sou latè. Paske kretyen an dwe gen ladiferans. Jodi a m pa ka wè moun ap fonksyone nenpòt ki jan, mwen menm tou, pou m ap fonksyone nenpòt ki jan. Li di, men kite. Men, kite Bondye chanje lavi nou nèt. Lè l ap fin chanje tout lide ki nan tèt nou, lè sa a, n a ka konprann sa Bondye vle. N a konnen sa ki byen, sa ki fè l plezi, sa ki bon nèt ale. Ou wè, lè nou kite Lesentespri dirije lavi nou, paske Sentespri a li la pou oryante nou, pou nou fè sa ki byen. Sentespri p ap janm mennen nou nan bagay ki sal. Non, o gran jamè. Sentespri a la pou oryante nou, pou moutre nou fè bagay ki fè Bondye plezi. E se sa k fè jodi a, nou pa ka viv menm jan nou wè moun ap viv sou latè. Nou ka nan mitan yo, nou ka bò kote yo, nou ka chita ansanm avèk yo, nou ka pale avèk yo, men nou pa ka, fòk nou diferansye, fòk nou gen yon lòt so, yon lòt mak sou nou. Nou pa ka pale menm jan avèk yo. Fòk bouch nou, fòk li bride. Fòk gen pawòl ki pou fè Bondye plezi lè n ap pale. A! Tande byen, Bib lan se an kreyòl m li li, lang matènèl nou. Tande sa l di wi, pou jodi an, pou w pa di ou ka abiye nenpòt ki jan tou. Ou ka abiye nenpòt ki jan, men fò w abiye desamman, paske Bib la mande fò w abiye desamman. M pa konn ki rad w ap mete, men yon sèl bagay, men fò w abiye desamman. Fò w abiye lè w parèt nan prezans Bondye pou w pa kontraye moun. Lè w parèt nan prezans Bondye pou tout moun wè ou se yon moun ki abiye pou fè Bondye plezi, men pa pou fè lèzòm plezi. M pa di w pa abiye fre. E tout moun dwe fre, tout moun dwe santi bon. Paske Bondye se yon Bondye santi bon, se yon Bondye pwòp, se pa yon Bondye sal. Hein? Men, ou dwe gen yon kondisyon pou fè Bondye. Lè w parèt nan prezans Bondye, tout moun wè se yon sèvitè Bondye, se yon sèvant Bondye ki parèt nan prezans li. Oke? Donk, se sa ke l di. M ap reli vèsè a pou nou ankò. Sa se separasyon ak lemonn. Men sa l di. M ap li vèsè premye a e vèsè 2 a. Li di, se sa k fè, frè m yo, jan Bondye fè nou wè li gen kè sansib pou nou an, se pou nou ofri tout kò nou. Tout kò nou ba li tankou ofrann bèt yo mete apa pou Bondye. A di lontan se konsa yo te konn ofri, lè yo ofri yon bèt, tout bèt la se pou Bondye yo mete l. A di jodi an, tout sa ki nan nou, kò nou, lespri nou, nanm nou, tout se pou Bondye. Yo pa dwe souye. Li di bèt yo ofri tou vivan. Tou vivan, wi, yo te konn ofri bèt sa yo. Epi k ap fè Bondye plezi. A di Bondye te pran plezi nan sa. Jodi a, si nou ofri tout kò nou, lespri nou, nanm nou pou Bondye, n ap fè Bondye plezi. Li di se sèl jan nou dwe sèvi Bondye toutbon. A di se sèl jan nou kapab sèvi Bondye toutbon. Nan vèsè 2 an, li di, pa fè menm bagay ak sa moun ap fè sou latè. Jodi a, piga kretyen yo, moun ki resevwa sanntifikasyon yo, moun ki sanntifye yo, ki resevwa Sentespri yo, piga moun sa yo viv menm jan avèk moun k ap viv sou latè. Fòk moun sa yo make ladiferans. Li di, men, kite Bondye chanje lavi nou nèt ale. Se Bondye k ap chanje lavi nou nèt. Li di, lè l a fin chanje, lè l a fin chanje tout lide nou, ou konnen, m te pale nou de lide nou, lespri nou an, sa k ap moute nan lide nou yo, se nan lespri yo li moute. Jodi a, si nou gen move lide, nou p ap ka wè Bondye nan dènye jou a. Li di sa nan Matye chapitre 8, Matye chapitre 5, vèsè 8, je crois. Oke? Moun ki gen move lide nan tèt yo p ap ka antre nan peyi kote Bondye wa a. E pa vre? M kwè l di sa nan Matye. Ann nou gade pou nou wè, li di, lè nou chanje, men, kite Bondye chanje lavi nou nèt. Lè l a fin chanje tout lide ki nan tèt nou, lè sa a, n a ka konprann sa Bondye vle. N a ka konnen sa ki byen e sa ki fè l plezi, sa ki bon nèt ale. Jodi an, frè m ak sè m yo, se an kreyòl nou li pou ou. Separe w de bagay mond sa a. Yon moun ki se kretyen, se yon moun ki apa. Yon moun ki se kretyen, se yon moun k ap fè Bondye plezi. Se pa yon moun k ap viv konsa konsa. Jodi an, li lè li tan, mwen menm avèk ou, pou nou separe nou de bagay mond sa a. Donk, li enpòtan. Donk, nou pral gade yon lòt pasaj ankò. Se nan 2 Korentyen chapitre 6. 2 Korentyen chapitre 6, vèsè 14 a 18. 2 Korentyen chapitre 6, vèsè 14 a 18. Donk, li enpòtan pou mwen menm avèk ou. Men sa l di. Jodi a, kondisyon nou yo, yo dwe fè Bondye plezi. Nan 2 Korentyen chapitre 6 vèsè 14 a 18, men sa l di. Li di, pa mete tèt nou ansanm ak moun ki pa gen konfyans nan Kris la. Jodi a, yo toujou ap pale, sitou pou jèn fi yo. Ou pa ka di m ou se yon sèvant Bondye, ou se yon moun ki ap pèsevere nan yon legliz konsèvatris, dedye, e bon m pa konnen, kèlkanswa. Jodi an pandan ke w anndan relijyon sa a, men pa bliye sa m vle pale avè w, kretyen ki ap viv apa de la sanctification an, se Bondye k chwazi pou li. Sa fò. Tande byen wi. Talè a, m di nou, nan separasyon an, nan Women chapitre 12 vèsè 1 e 2, Bondye mande se pou nou ofri tout kò nou ba li, menm jan yon ofrann bèt. Lontan se konsa yo te konn fè l. Epi l di konsa, piga, nan vèsè 2 a, piga nou viv menm jan avèk moun k ap viv sou latè. A di, kretyen tout bon an, li dwe make ladiferans. Paske se yon moun k ap viv apa nèt. E lè nou ap viv konsa, li di n ap fin konnen tout bagay yo nèt e n ap fè l plezi. Nan 2 Korentyen chapitre 6, le vèsè 14 a 18, men sa l di. Li di, pa mete tèt nou ansanm ak moun ki pa gen konfyans nan Kris la. Jodi a, m pa ka se yon kretyen, epi se mwen k wè jodi a, pou m al fè yon biznis avèk yon moun ki pa kretyen. Li p ap mache. E sa te rive nan lansyen kontra a avèk Jozafa, avèk lòt sèvitè a. Difèt ke Dye chwazi sèvitè Bondye a, men la li mete, m bliye istwa a, ma retounen, ma sonje l. Donk, lè ou se kretyen, ou pa dwe melanje. Ok? Ou pa dwe melanje bagay ou avèk moun ki pa kretyen. Ou pa dwe fonksyone avèk moun ki pa kretyen. Se menm jan tou, jèn fi yo ki se kretyen ke ou pa ka pran yon nèg ki pa kretyen. Depi ou pran li, l ap enpeche ou sèvi Bondye. Tande byen, m vle w konprann sa m ap di an. Tande byen wi. Li di nan 2 Korentyen chapitre 6 le vèsè 14 a 18. Li di pa mete tèt nou ansanm ak moun ki pa gen konfyans nan Kris la. A di sa vle di moun ki pa gen lafwa nan Kris, moun ki pa kwè nan Kris, piga ou se kretyen pou zanmi avèk li, pou mete tèt ou ansanm avèk li. Ou ka toujou salye moun nan. On salitasyon pa vle di ou pa zanmi yon moun. Ok? Men, se pou fè atansyon. Paske l di sa, Pa mete tèt nou ansanm ak moun ki pa gen konfyans nan Kris la. Se pa sosyete konsa ki bon pou nou. Lè nou se kretyen, nou dwe viv kretyen avèk kretyen. Nou pa ènmi moun ki payen yo, nou pa ènmi moun ki pa aksepte Kris yo, men nou dwe limite de yo. Nou dwe gen limit de yo, paske yo pa ka zanmi nou, yo pa gen menm lafwa ke nou genyen an. Y ap toujou gen pwoblèm avèk nou. E menm anndan legliz la, gen farizyen nan mitan nou tou. Gen moun, pandan ke w ap pale laverite, li pa dakò avèk ou. E menm moun sa ka dèyè touye w tou. Se pou nou veye moun sa yo tou. Paske moun k ap tiye moun yo, yo anndan legliz lan tou wi. Yo anndan legliz wi. Moun k ap tiye moun yo. Kòman tout moun di frè Telor mouri? Depi w ap kanpe pou verite, w ap mouri. Men o non de Jezi, m deklare sou lavi m, moun pa ka tiye m pou levanjil bòn nouvèl la. Paske Dye kreye nou tout pou nou adore l. Ou pa chwazi adore Bondye, m pa ka chwazi pou m adore Bondye, pou m fè Bondye plezi, an ton non Jezi Kri de Nazarèt, pou tiye m pou sa. Si Bondye lèse sa, li kite sa, ke non Bondye beni. M pa dakò sa. E m deklare sou lavi madanm mwen, sou lavi pitit mwen, se pou yo viv, pou yo rakonte byenfè Bondye yo. Ou pa ka gen dwa pou tiye m pou levanjil, pou bòn nouvèl la. M ap bay, m kwè ladan. Si w pa chache kwè ladan, se ou ki konnen. Non, m pa dakò sa. Se pou rezon sa, tande byen, se pa mwen ki di l. Nan 2 Korentyen, chapitre 6, le vèsè 14 a 18, m ap li l pou ou, tande, moun ki pa gen lafwa nan Bondye yo, piga ou mete tèt ansanm avèk yo. Yo pa moun Bondye vre. Yon ti moman yo ka tiye w, yo ka etenn lavi w. Paske yo pa gen konfyans nan Bondye, kè yo di, kè yo se kè de pyè, kè de wòch ke yo ye. Se pou tande sa. Se sa k fè, mwen menm avèk ou, m bezwen w konprann sa. Men sa l di, Pa mete tèt nou ansanm ak moun ki pa gen konfyans nan Kris la. Jodi a, ou pa ka zanmi moun ki pa gen konfyans nan Kris la, l ap etenn lavi w. Paske kè moun sa a di, dyab la andisi kè l. A mesye! A mesye, l ap aranje mikwo a pou ou, l ap aranje yo lame moute, men o non de Jezi Kris, sèvitè Gracis p ap pran nan lame moute, li p ap pran nan mikwo moute, li p ap pran kèlkanswa kote l chita, o non de Jezi, ou pa ka mete l nan bouch mwen. M p ap pran l nan men w. Menm si w ban mwen, li pa ka fè m anyen. Paske san Jezi Kris lave m, san Jezi Kris netwaye m. Se sa k fè jodi a, depi yon moun pa sanntifye, ou pa ka bò kote moun sa a, l ap kondwi w nan erè, l ap kondwi w nan lenpidite, l ap kondwi w nan bagay ki sal. Se pou nou atansyon. Se pa mwen ki di l. Se pa mwen ki di l. Depi moun ki pa gen lafwa nan Kris yo, moun ki souzestime Kris yo, moun ki souzestime kretyen yo, moun lè w ap pale y ap ri, lè w ap pale y ap pale anba, pa okipe yo, se dè ipokrit. Ok? Se ipokrit yo ye. Yo p ap toujou kanpe pou verite a. Paske an kisa y ap dè pou yo detwi w? Y ap di nonm sa a, l ap pran pòz bon sèvitè Bondye a, l ap pran pòz moun k ap sèvi Bondye a. Wi, se vre. Enben, pa veye w avè yo. Yo anndan legliz, yo nan sosyete a, yo tout kote. Ann ale. Li di, pa mete tèt nou ansanm ak moun ki pa gen konfyans nan Kris la. Se pa sosyete konsa ki bon pou nou. A di sosyete sa a, li pa bon pou kretyen yo. Depi w anndan moun sa yo, enben lavi w ka pase mal. Yo ka etenn lavi w pandan m ap pale avèk ou la. Li di, kijan nou ta vle wè sa pou bagay ki bon, bagay ki dwat, mele ak bagay ki mal? O! O! Ki bò? Ki kote? Frè m ak sè m yo, se pa de erè nou fè non. Se pa de erè nou fè non. Se pa de erè nou fè non. Antanke kretyen ki sanntifye, ki apa, k ap viv dan lasentete. Hein? Nou melanje nou avèk nenpòt moun. Nou chita avèk yo nenpòt kote. Oh! Ou pa konnen avèk moun ou chita l pa bon pou ou? M ap pale avèk yon moun la. Pandan m nan etid lan la, m ap pale avèk yon moun wi. Ou pa konn kote w chita l pa bon pou ou? Kote w ap antre a l pa bon pou ou? Gen moun ki pa renmen w non. Oh! Ou genlè pa konprann sa. M regrèt sa pou ou, zanmi m. Oh! Atansyon tande! Sosyete sa e pa sosyete ki bon. Nou pa gen menm lafwa. Nou pa gen menm lafwa. Tande byen. Tande byen. Nou pa gen menm lafwa. Ou ka pèdi, tande zanmi m. Tande sa l di. Tande sa l di. Pa mete tèt nou ansanm ak moun ki pa gen konfyans nan Kris la. Se pa sosyete konsa ki bon pou nou. Li pa bon pou ou frè m. Li pa bon pou ou sè m. Li pa bon pou ou pastè. Li pa bon pou ou dyak. Li pa bon pou ou dyakonès. Mayestwo kò a li pa bon pou ou. Yo pa renmen w non. Pa mete tèt ou avèk moun sa yo menm si w wè y ap manje y ap bwè avèk ou e pa vre. Atansyon. Se moun pou limite. Ba yo limit yo. Kijan nou ta vle wè sa pou bagay ki bon, bagay ki dwat, mele ak bagay ki mal, ou pap janm wè bagay sa non. Kote w ap wè bagay sa? Gade, li di kijan pou limyè ka mache ak fènwa? Kote w ap wè bagay sa? Lè limyè parèt yon kote kisa l fè? Limyè e jayi l jayi wi. Limyè pap janm mache a fènwa monchè. Ou pa wè nenpòt fènwa ki parèt depi limyè parèt, limyè a klere, pa gen fènwa ankò. Ou janm wè moun fè dezòd nan fè nan limyè? Ou pa se kon gen fènwa gen dezòd ki fèt? Oh! Pou moun ou ye a, w ap antre entèl anba w? Ok! W a konnen. Bondye ban m di w yon bagay. Ou konn kòman Bondye ye? Bondye toujou la pou pwoteje. Bondye toujou la pou sipòte. Bondye toujou la men pou ede. Men fòk ou obeyi, fòk ou obeyisan. Fòk ou tande Bondye. Fòk Sentespri a l ap, Sentespri a se kondwi l ap kondwi w nan dwa ki bon yo. Li pa, Sentespri pa janm kondwi moun nan move pa, nan bon pa. Se sa k fè, lè ou se moun ki sanntifye, moun p ap ka konprann ou, paske daprè ou menm menm, ou vle viv jan Bondye vle a. Moun sa p ap janm ka renmen, p ap ka renmen w. E se sa k fè tou se pou fè atansyon avèk de zangi sa yo, paske yo nan mitan nou. Yo nan mitan nou. Ou p ap janm wè bagay dwat mache a bagay ki pa dwat. Non, yo p ap janm antann yo. Yo p ap janm antann yo. Enben, se sa k fè yo di, kijan pou limyè ta ka mache ak fènwa? Ou p ap janm wè sa. Li di, vèsè 15, li di, kouman Kris la ta ka antann li ak Satan? Non, monchè, kote w ap jwenn bagay sa a? Kote w ap jwenn bagay sa a? Jezi Kris pral antann li ak Satan? Eeh! Nan ki bò? Ki kote? Hein? Frè m ak sè m yo, ah, nou gran timoun, se pou nou fè atansyon. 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 Paske, si Jezi Kris p ap antann li ak Satan, se pa mwen k ap antann mwen avèk lèzòm k ap viv nan fènwa, k ap viv ki pa gen lafwa nan Kris. Se pa mwen k ap al chita ansanm avèk li nan ti chanm kay, nan kote nou de. Non! Pa gen bagay sa, tande frè m. Pa gen bagay sa. Si Jezi Kris p ap antann li ak Satan, enben sèvitè Bondye yo pa gen dwa antann ou avèk Satan. Tande byen, li di, Osinon, kisa yon moun ki kwè gen pou wè ansanm ak moun ki pa kwè. Mezanmi, gad yon levanjil non, mesye. Mezanmi, se pa de gaspiyay non. Lè nou sanntifye, gen kote nou pa ka antre, gen kote nou pa ka manje non, mesye. Gen kote, mesye, nou pa ka chita pale non, mesye. Gen kote, mesye, nou pa ka rete la, mesye. Paske, mesye, moun nou